fèt mal, ou tounen nan fèt li ankò, pitit. Ou pa, m di w nou pa prese, zen m ap ba w. Wouyy! Se sa w fè pou mwen Billy. M te sipoze fè yon pitit fi pou ou. Paske Betty gon pitit gason m t ap fè yon pitit. M t ap fè w pè. M ap fè w pè wi an fanmi. Ou pa fè m pè. Ou t ap byen pase. Eh Billy. Billy, Billy ou t ap byen pase. Oh. Kòman m pral byen pase? Kòman m pral byen pase a? An kounye a la m ta di w ann antre an chanm nan la ann al fè yon menaj a twa ou pa t ap fè l? Ou konnen. Cheri, talè, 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 talè. Talè, cheri, talè, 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 tande, tande, bebe. M pa rantre nan konvèsasyon avèk kouzin ou non. Men m tande w soti nan non li la. Ok, ok. Ou pa konnen. Ok. Jamè! Kòm Betty ta ka kite w la. Non, m wè Betty te pwouve l, kòmsi la lè w vin di ou taye ansanm avè m nan, m wè Betty, Betty te fache yon sèl bagay li cool. Non, okòmansman m te yon ti jan fristre vrèman paske tout pwal sansib pou siwo yo Billy, fòk ou eseye konprann sa. Men lè m vin chita m reflechi. Fò m sispann ri, kankou e pa kankou limyè vye m, kankou y ap ironize m. E pa Cheri, pa fè sa, pa fè sa. Non, non. Pou madanm pou mwen pa ka ri. Madanm nan pale avè m, w ap ironize m. Cheri, Dalmou relax a Eva, bay Eva yon break non. Eva w te konnen mwa pase a se pa menm Eva ankò. Paske mwen menm a.